M ap salye nou, m fè ti videyo sa, m pote kèk ti enfòmasyon pou nou. Si nou tande kèk ti bri nan videyo a, se paske m deyò, m San Felipe, pa bay tèt nou pwoblèm. Ann ale. Premye ti enfòmasyon m pote pou nou se pou moun ki resevwa kazye jidisyè nan men anbasad la. Kisa nou dwe fè avèk dokiman sa? Nou dwe ale tou dwat nan ministè enteryè ki dèyè palè a, nan sant lan, ki se Agostina, pou n al fè apostiye a, pou nou fè yo mete so sou li pou nou. Lè nou fini tou, fòk nou tou kite l anba pou yo fè tradiksyon an ann espanyòl. Sonje dokiman sa an fransè. Jarèt li oubyen plis valè dokiman pral gen pou eksann li a ka konprann li pi byen se tradiksyon an, se poutèt sa li enpòtan pou nou fè tradiksyon an. Tradiksyon an koute anviwon 15 mil pèso anba. Lè nou fini, se lè sa a nou pral ka fè demann viza, swa viza definitif oubyen si nou vle antre nan regilarizasyon avèk dokiman sa a. Lòt enfòmasyon enpòtan ankò se pou moun ki te mande viza definitif la avèk yon lèt eksplikatif paske yo pat gen antesedan penal la. Anpil kounye a gen antesedan penal la nan men yo tou tradui, yo di m kisa yo dwe fè. Nou dwe rete tann ke Exangelia voye yon mesaj ba nou kote l pwal di nou pou nou moute dokiman sa. Lè nou jwenn mesaj sa, se lè sa nou pral ka moute dokiman sa. Lè n ap moute dokiman sa, bat nou ka pou nou fè aktyalizasyon vigensa kontra travay nou, kotizasyon AFP Fonasa yo pou nou fè aktyalizasyon yo pou tramitò nou an ka vin tou nèf ankò. Mwen remèsye nou, pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo. Swiv mwen.